Jodi a nou sou chanèl Eliwidji. Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon bèl videyo ankò pou nou. Videyo jodi a se yon videyo kote ke m pral fè yon bèl stil penyen. Ou ka fè l pou al legliz, pou al nan yon ti gradyasyon. Se yon bèl ti kout penyen m pral montre nou la. So, rete branche pou nou wè kòman m pral penyen. M pa konn penyen non, m pap ba nou manti. Men, mwen konn fè ti chou, met ti dèyè cheve ladann, epi li ba, m wè l byen bèl. M di, ban m fè l avè nou. Poukisa m pa fè l avè nou? Petèt gen nan nou ki ka aprann fè l. Nou pa oblije met lace pou nou al yon kote, nou fè yon bèl ti kout peny, epi nou bon. Yon ti makiyaj, yon ti zanno chèn, yon ti bijou, epi nou bon. Ok? So, ann ale pou preparasyon penyen an. M pral montre nou kisa ke m pral itilize pou penyen an. Avan tou, sa m ap di nou guys, m ap di nou ke fòk nou abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo epi aktive klòch notifikasyon an. Lè w aktive klòch lan, depi mwen lage yon videyo, pam, premye moun ki jwenn li se ou menm. So, kisa w ap tann pou fè pati de fanmi sa a? Guys, abòne avèk chanèl la please, like videyo an, pataje l epi bay yon kòmantè. Di kisa w panse, nou mèt pale timoun, di, nou mèt kritike, nou mèt di sa nou vle kòmsi m te ka, tankou ou konn ap fè yon bagay ou panse l bon epi l pa bon. So, yon senp kòmantè yon moun di, fè epi ou wè vre ou di ah, e pa manti bon sa l di a se verite. Èske nou konprann? Sa vle di pa rete avèk pawòl la nan kè nou, nou mèt kòmante, pataje and m ap toujou fè bèl videyo pou nou. Ok. Ann ale pou m al montre nou avèk kisa m pral fè penyen an. Sa m pral fè penyen an se yon mouda cheve ke m genyen. Sa. M pral pase spray la pou m fè l pi klere. Ok. M pral mete l, nou pral wè kòman m pral mete l. Ok. Li se yon bèl, li natirèl, li soup, soup, soup. Si w ta renmen gen fo cheve sa, ou ka ale sou TikTok mwen an, w ap jwenn li, paske li nan showcase mwen an, ou ka achte l pou fè kout peny lan, ok? Apre sa, n ap bezwen jèl sa, m itilize sa yon dlo ke m pral fè yon ti mouye cheve a. Epi sa se yon edge control, yo di, yes. Bagay pou fè dan fons lan. Sa se li menm. Ok? Epi m bezwen bwòs. Epi nou prale. Let's go! Sa nou pral fè, nou pral trase. Paske m ap fè chou a. M ap fè l dwat. Oh, m ap fè l dwat. Nou pral aplike dlo nan cheve nou. Ooh, pa mouye m dlo, silvouplè. Wè m natirèl. Èske nou wè travay dlo ansanm avèk mwen, kòman l vle mouye m? Nou wè? Timoun, lè m te Ayiti, m te toujou renmen fè chou. M pa konnen. Pou yon rezon ou lòt, fè chou. Kote m prale legliz, tout kote, chou. Sa vin rann m pa janm ret avèk bò tèt lè m te Ayiti. Paske m penyen twòp chou, m bwose yo twòp. Al lekòl, fè chou. Tout kote m prale se yon chou timoun. Men kounye a la, m tou renmen fè ti chou. M toujou renmen fè ti chou. Malgre nou wè fontèn nan gwo, chou a, m p ap bliye ti chou m. M p ap bliye ti chou m. Gen nan nou la, se menm jan ti chou, ti debò nou te konn fè Ayiti. Konbyen nan nou la ki sonje ti nostalji Ayiti, timoun? Ti peyi nou an tèlman dous, te tèlman dous, men kounye a la li amè. Nou wè, m ap ranmase chou a la. M ap ranmase li. Timoun, m pa t janm konn penyen depi lontan. M pa t janm konn penyen depi lontan. So, kounye a, m ap fè ti bagay nan cheve m, ti demagoji. Men m pa t janm konn penyen, timoun. So, reziye nou ansanm avèk mwen, se konsa m penyen tèt mwen lè m ap fè yon ti soti. Paske mwen menm, m pa pral mete lace, bagay sa yo. Paske mwen vle bo, mwen renmen bo tèt mwen, mwen renmen cheve m. Mwen renmen a cheve, ok? M gen lace, m gen fo cheve, wi, men tankou e pa pou kole, paske jèl lan, e pa jèl lan, e kòl yo kole lace lan, li manje bò tèt moun. Nou konprann? Sa vle di, m toujou pè met lès. Fò m ta gon gran okazyon pou m mete lès kole. Epi tou, lès lan tou, li pran anpil kòb. Pou m di nou sa, lès pran anpil kòb. Pou mete yon lès pou achte cheve a, l ap koute nenpòt 300 a 400 dola. Sa vle di, se m poko gen kòb pou m gaspiye nan bagay sa yo. Nou konprann? Sa vle di, mwen m konseye nou menm jan avèk mwen, achte ti bouda cheve nou, fè ti chou nou. Dosye a fini tou. E pa vre non, lè nou pral yon ti kote, nou ka fè ti tèt nou bèl, bagay sa yo, mete ti lès nou, si nou pral yon kote kòmsi yon bèl okazyon, gran okazyon, ok? Se jwe m ap jwe. Nou konprann? Si w bezwen wè bote madanm ou, fè l penyen chou, epi m ap penyen chou. Si w bezwen wè madanm, fè l penyen chou, si w bezwen wè bote madanm ou. Sa e chante sa m t ap chante la, ok? Fè l penyen chou. Nou konprann? So, m ap mare bouda, m ap mare l la pou m wè si m a fè cheve, si m a fè chou a, ok? Epi, l ap fè m pase mizè tou. Nou konprann? M pral remare l ankò pou nou ka fè chou a. M wè kout peny lan soti pou l bat mwen. Non, m ap bat li avan. M ap fè l, fòk mwen fè l ba nou. Tankou pa egzanp, kout peny sa a, timoun. Bon, timoun, èske nou menm jan ansanm avèk mwen? M pa konn penyen byen, m pa konn fè makiyaj byen. Men gen lòt bagay m konn fè, ok? Kounya la, gen moun ki konn tèlman penyen, y ap fè bèl ti kout peny yo. Nenpòt ti sa yo manyen la, yo fè yon ti penyen, bagay la bèl. Mwen menm sa m fè yo, m toujou wè yo pa bèl. M pa konn si nou wè yo bèl. Si nou wè yo bèl, fè m kite yon kòmantè pou mwen. Di m sa nou panse de kout peny lan. So, pou m ka fè plis efò, ok? Paske m vle penyen tou. M vle fè diferan kout peny sou chanèl la. Bon, ede m. Di m si nou renmen l pou m ka fè lòt, chache lòt penyen pou m fè, ok? La m ap mete ti cheve a, m ap mete l, m ap tache l. Wè, li gen klams ladan l. Sa vle di ou ka klamse l. Li pa yon bagay kòmsi ki pral detache nan cheve w. W ap klamse l byen klamse, ou ka fè tout bagay ansanm avè l, ok? Ou ka soti ansanm avè l, fè kèk jou ansanm avè l. Men sof ke w p ap ka dòmi avè l avèk klams yo, m panse, paske y ap fè w mal. Paske yon lè m te met klam sa epi m te anvi dòmi ansanm avèk li, m pa t ka dòmi avè l paske tèlman l t ap fè m mal. Paske lè m kouche, grenn klams yo vle antre nan dan po tèt mwen. Sa vle di ou p ap ka dòmi ansanm avèk. Nou wè la, la bote a kòmanse vini, ok? Bote a te lwen, li te lwen, l ap vini, l ap vini. So, pa ri. Amwe, piga nou ri non. Ou wè la, m gentan met yon lòt dezyèm la. Bote a prèske vini. Èske nou wè? Bote a prèske vini. Oh my God, la beauté de ça. L'élégance de ça. Èske nou wè bote a? Bote a anraje. La m ap klamse lòt la byen klamse. Paske m pa vle cheve nou al tonbe. Pandan m ap di nou sa, timoun, on lè, on bouda cheve m te mete nan mitan lari an, bouda cheve a tonbe. Bouda cheve a tonbe. M tou kite cheve a wi. Tèlman m wont. Sa vle di fòk nou byen tache fo cheve yo nan tèt nou. Paske sinon, n ap wont nan lari. N ap wont nan lari a. N ap wont paske jan m di nou an, l te tonbe nan tèt mwen. M tou pèdi ti bouda cheve a paske m wont pou m retounen al chèche l. Nou konprann? La m ap rale, m ap rale. Yes, paske fòk nou met bote sou nou. Jan m di nou an, ou gen dwa pral nan yon makèt la, ou pral fè yon bagay, ou pa ka al fè yon vye bone nan tèt ou. Sa pa fè sans, ok? Fè yon chou, met yon bouda cheve, epi oubyen met yon perik nan tèt ou, ou rale ti perik ou, fè ti figi w byen fre, ou soti. So, pa soti nenpòt kòman. Se Ayisyen nou ye. Sitou Etazini, mwen wè kòmsi moun yo parèt tankou yon pakèt moun, sitou pou moun nwa yo, yo parèt tankou moun fou. Tèlman kòmsi yo pa pran swen kò yo, tankou si y ap soti, yo soti nenpòt kòman. E kounye a la, yo pa menm bezwen konnen si nou se Ayisyen oubyen si se lòt nasyon. Èske nou konprann? Sa vle di fòk nou diferansye, fòk nou fè la diferans. Ou wè la, m gentan bèl. M gentan prè pou tout kote la. Sèlman danfans lan m rete. Lè m fin fè danfans lan la, nou pral wè kòman m pral bèl. Sa m tou bèl. Èske nou wè? M pral koupe ti cheve sa a. M ap pran l pou m ka mete l devan, pou m bouche kote gen ti trè cheve a, mouda cheve a. pou m ka bouche l, pou l pa parèt. Anyen p ap parèt, anyen p ap parèt. Fò nou fè bagay lan byen. Èske nou konprann? Fòk nou fè li byen, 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 byen. M pral fouye l nan ti epeng lan. Wè la? M fouye l. Lè m fouye l, nou p ap wè ti tras la menm. Epi apre, nou prale pou nou fè dan fas nou. Wè la, m ap montre nou kijan pou nou ranje l. Nou ranje l konsa. Nou ranje l konsa. Fòk nou pa kite bagay yo parèt atifisyèl. Tankou pa egzanp, depi moun nan parèt sou ou, li wè se yon lace ou mete, depi moun nan parèt sou ou, li wè se yon fo cheve ou mete. Èske nou konprann? Èske nou wè? Oh my God, m bèl. M bèl timoun, kout peny lan reyisi. Ti kout peny pou nou ale, pou nou ale kèk ti kote, pa gwo kote non. Mwen m konn konsa, ou fè twòp chou sen epi ou just, ou vle bezwen met yon lòt gou ladan. Nou wè la beauté de ça? Èske nou wè? Apre dan fas lan menm se sa nèt. Tankou m parèt diferan ke jan m ye nan reyèl vi a. M plis renmen lè m menm makiyaj, m pa renmen gwo makiyaj pou fè m sanble avèk moun diferan. M renmen m jan m ye a, ok? So, fò w renmen tèt ou jan w ye a. Sa vle di, m pa bezwen twòp konplikasyon la. M pral fè dan fas pou m montre nou kijan l parèt aprè. Nou pral fè dan fas. Dan fas se youn nan bagay ki te toujou konn ap tiye m. Kounye a la, m fè mye, men sa w konnen, mwen pa konsistan. Lè m di m pa konsistan, tankou pa egzanp, gen de fwa m fè dan fas, gen de fwa m pa fè. Si m t ap fè chak jou, m panse m t ap pi fò. M pa janm kòmsi fò jan m wè moun ap fè bèl ti dan fas. Jan m di nou an, m ta renmen konn fè yo byen. M gad videyo yo, malgre sa, mwen poko ka atenn jan ke m ta renmen fè bèl ti dan fas yo. Nou konprann? Sa vle di se la m ap bwose, m ap ranje. N ap fè dan fas tout. Men m fè efò kanmenm, ok? Bat bravo pou mwen. Met yon ti bravo nan kòmantè a pou mwen paske m fè anpil efò. Se pa t konsa m te konn fè yo. M te konn fè yo kochik kochak. Kochik kochak m te konn fè yo. Men kounye a la, n ap mete yo. N ap fè yo. N ap fè. Nou wè? Apre sa, lè w fin mare, lè w fin fè l, ou mare l, se sa nèt. L ap kouche, epi ou soti. Ou soti byen bèl. Yon ti valiz, yon ti talon. Mwen menm m se yon moun kout, m toujou met ti talon. Yon ti talon, yon ti valiz. Epi ou met yon bèl ti wòb sou ou. Oubyen yon pantalon, mayo, kèlkonk sa w vle mete a. Epi sa w tande a la, ti gason ap rele w nan la, eps, ts, ti pitit. Apre sa, m pral mare yo. Èske nou wè? Nou fini pou lòt bò a, kounye a nou pral pou bò sa. Yo ka rete. Bò sa. Bò sa m pi difisil pou m fè l paske m pa konnen li sou agoch. M pa ka fè l byen. Men kanmenm, m ap remèt nou yon bagay kanmenm. M ap remèt nou sa, m ap remèt nou sa, m ap remèt nou ti bagay. Ok? La li prèske bon. Apre sa l ap fini nèt, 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 nèt. Wè? E vwala, dènye a se sa. Èske nou wè bote a? Non. Èske nou wè bote a? Nan legliz. M p ap pale ankò. Èske nou wè? Pa gwo soti. Bèl bagay. Achte yon bagay. Yon moun ka di m la m pa bèl? Oh, m ap peye w cheri pou di m pa bèl. Mwen konn ta di sa, m ap di non cheri, mwen bèl baby. Mwen bèl. Mwen bèl anpil. Avèk ti kout peny lan. Wè dèyè a, aprè, ou ka jis pran yon ti epeng, ou fouye nan pwent yo pou tache pou ka fè l pi chita. Pou fè l pi chita. Ok? Men apre sa, tout bagay ok. La beauté de ça. Oh my God. Oh, look at this. Jan m te di nou, m pa konn penyen. So mwen m toujou fè So, pa neglije, al eseye l, fè l. Demagoji sa yo nan tèt mwen. Fè l, m konnen gen nan nou k ap fè l, k ap remèt mwen sa pi byen ke sa. Nou konn fè dan fas, nou konn fè chou, nou konn fè l byen. Nou konprann? Gen nan nou k ap remèt mwen. Nou konprann? Si w vle w ka woufte sa plis. Ti cheve sa m achte nan TikTok shop. Li tankou cheve m natirèl. Sa vle di, yon moun ou ka di, sa se cheve w manmi? It's your hair mommy? Yes, it's my hair. Ok, sa vle di, nou ka moun ka di cheve w. M achte nan TikTok shop. Ok. Li vrèman natirèl, li tankou cheve m. Èske nou wè? Yon ti kout peny. So, al eseye fè l tou. Ti danfans. Hello! Oh, men bote a. Nou wè bote a? La beauté de ça. L'élégance de ça, oh mon Dieu! Wi, mezanmi, se te videyo a sa pou jodi a. Guys, pa bliye abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la, ok? Se te videyo sa m te pot pou nou jodi a. Ti penyen sa, ou ka al legliz avè l, ou ka al nan reyinyon avè l, ou pa ka fè gwo tèt ou an vye chou kòmsi annik fè yon chou epi w soti konsa. Ou ka met yon, si w gen yon ti kal cheve menm jan avè m, ou fè yon mouda poul, ou fè yon, ou met yon mouda cheve ladan l, pou w ba l yon lòt tòt pi bèl. Èske nou konprann? Epi se te videyo a sa pou jodi a. Ebyen mwen espere, mwen espere rewè nou nan yon lòt videyo. Ok, à la prochaine! See you next time! Bye guys! N ap wè nan yon lòt videyo.